Bonjou ou bonswa, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Mwen se Fabienne Divina. Byenveni sou Radyo Televizyonè. Se yon plezi pou nou antre lakay ou jodi a. Nou pote yon lòt gwo nouvèl politik k ap fè aktyalite pou ou jodi a. Anvan nou antre nan nouvèl k ap fè aktyalite, nou vle ankouraje w abòne ou menm ki poko abòne. Sa ap ankouraje nou pou nou pote plis enfòmasyon pou ou. Ou menm ki abòne deja, nou di w mèsi. Mèsi pou sipò w e mèsi dèske w toujou rete branche sou Radyo Televizyonè. Ban nou yon like si w renmen e videyo sa e fè kòmantè pou w fè opinyon w pase. Mèsi. Bon, jodi a la, n ap antre nan dènye nouvèl k ap fè aktyalite sou eleksyon 2024 la. Gen yon gwo deba ki pral dewoule ant Vis Prezidan Kamala Harris ak ansyen Prezidan Donald Trump sou plan ekonomik yo. Nan semèn avan premye deba yo, chak kandida yo ap eseye konvenk klas mwayen an pou pwouve kiyès ki pi bon pou ekonomi peyi a. Kisa yo ap fè? Kamala Harris pral pale nan New Hampshire mèkredi sa a ki gen pou vini an. Li pral mete aksan sou plan li pou ede ti biznis yo e ba yo plis avantaj nan taks. Li vle montre ke li se yon kandida ki sipòte antreprenè yo pandan l ap fè yon ti ajisteman nan mesaj li sou kesyon taks pou moun rich yo ak gwo konpayi yo. An menm tan, Donald Trump ap pran lapawòl jedi ki gen pou vini an nan New York, li pral adrese ak nasyon an sou plan ekonomik li a. Trump ap mete aksan sou gwo rediksyon taks li pwomèt yo. Li panse ke gwo kwasans ekonomi an pral rezoud pwoblèm defisi bidjè a, li vle montre ke pwogram li an se pi bon chwa pou amelyore ekonomi an. Trump kontinye fè pi byen toujou sou ekonomi an, Trump kontinye ap make gran pa sou dosye ekonomi an, so e sa fè n ap montre ou ke kesyon sa a yo te poze plizyè jèn 18 an oubyen plis sou kiyès yo fè plis konfyans avèk ekonomi an. So e sa fè nou kapab di Trump kontinye ap fè gran pa. So gade byen, gade pati ekonomi an. Koulè wouj la se Trump. Se repons chak sitwayen yo bay sou kesyon sa a. Kisa kesyon an te ye? Kesyon se ki moun, Harris oubyen Trump, ki moun ou pi fè konfyans pou kapab jere sitiyasyon ekonomi an? Èske w fè Trump plis konfyans? Oubyen w fè Harris plis konfyans? Oubyen w pa fè okenn nan yo a konfyans? Gade byen. Nou kapab di ke kesyon post sa a te poze nan kòmansman mwad out rive nan fen mwad out. So nou kapab wè kesyon an te poze, menm kesyon an te poze nan kòmansman mwad out, nan fen mwad out. E sitizyen ameriken ki te reponn kesyon sa yo te gen laj a 18 an oubyen plis. Selon repons ki te soti sou kesyon sa a, gen 46 pousan ki fè Donald Trump plis konfyans sou dosye ekonomi an. E genyen 37 pousan ki fè Kamala Harris konfyans. E ou kapab wè ke nan fen mwa de out ki sot pase a, menm kesyon an poze avèk sitwayen laj 18 an oubyen plis, e ou kapab wè Trump toujou ap make gran pa. E ou wè ke 46 pousan moun fè Trump plis konfyans sou dosye ekonomi an e 36 pousan fè Kamala Harris konfyans. So sa kapab ba w yon ide. Ki moun sitwayen yo fè plis konfyans sou dosye imigrasyon an? Trè enpòtan. E nou kapab wè ke Trump li menm ap avanse. Ap avanse an gran pa. Pase popilasyon fè l plis konfyans. Plis konfyans pou jere dosye ekonomik la. So, e konsa Trump ap kontinye make gran pa, jan nou ka wè l. So, se kesyon sa ki te poze, kiyès nou fè plis konfyans? Chak moun te fè opinyon yo pase. Bon, kandida yo a, yo gen pou yo rankontre pou premye fwa semèn pwochen nan yon gwo deba ki pral chofe. Nou te fè anons sa pase nan dènye emisyon nou te fè, se 10 septanm. Gen, aprè deba sa, nou kapab di nan 62 jou ankò, vòt final yo pral deside kiyès nan yo ki pral pran kontwòl nasyon ki pi pwisan nan mond lan. Se tout pou kounye a sou Radyo Televizyonè. Pa bliye rete konekte pou plis nouvèl ak mizanjou sou eleksyon 2024 la. Lòt enfòmasyon nou te pote pou ou. Nou vle fè w konnen sa nou panse. Bon, mwen panse ke kandida yo gen anpil bagay pou pwouve lè yo ap pale sou ekonomi an. Pou Kamala Harris, li enpòtan anpil ke plan li pou ti biznis yo jwenn mwayen nesesè pou biznis yo avanse. Paske moun ki gen ti biznis yo se kè ekonomi an. Si yo jwenn plis sipò, sa ka kreye plis travay epi ede anpil fanmi avanse. Men li enpòtan tou ke Harris rete klè sou pwomès li yo pou moun rich yo tou, paske tout moun ta dwe kontribye. Kounye a pou Donald Trump, rediksyon taks li yo kapab sanble yon bon ide pou kèk moun, men nou dwe poze tèt nou kesyon sa yo. Èske kwasans ekonomi li pwomèt la ap reyèlman rive nan lavi chak sitwayen? Sa se yon bèl kesyon, e pa vre? Lòt kesyon pou nou poze, èske li pral fè yon diferans pou klas mwayen an ak moun ki pi bezwen èd yo? Rediksyon taks li yo ka pote yon gwo soulajman. Men, si nou gade istorikman, nou konnen se pa tout moun ki benefisye nan jan de rediksyon taks sa yo. Tout moun pa benefisye menm jan. Nou bezwen poze tèt nou kesyon, kiyès ki reyèlman benefisye lè gwo rediksyon taks sa yo fèt? Èske lajan sa ap retounen nan kominote yo nan fòm travay, edikasyon ak sèvis sosyal? Nou dwe toujou sonje ke lè nou ap tande bèl pawòl nan kanpay yo, sa ki pi enpòtan an se rezilta yo. Ok, ki rezilta kandida sa yo ap pote? So se kesyon sa pou nou poze. Pou mwen menm, nou bezwen yon plan ki ka ede moun k ap travay di chak jou yo jwenn yon lavi miyò, sitou pou imigran yo, e ki ka ede yo jwenn plis opòtinite pou avanse. Epi nou dwe asire ke kandida yo kenbe pwomès yo lè yo rive sou pouvwa. Ok, nou bezwen yon plan ki ka ede sou tout sitwayen. Ki ka ede sitwayen yo viv, yo travay, travay yo byen peye, yo jwenn lajan pou yo manje, lajan pou yo peye kay yo, lajan pou yo peye asirans machin yo. Paske nan moman an la tout bagay sa yo chè. Nou kapab wè tout bagay ap moute, pa gen anyen ki desann. Nou kapab wè asirans machin moute, asirans kay moute, taks kay moute, tout bagay sa yo ap moute. E w ap gade, tout bagay sa yo ap moute, men minimum wage la rete menm jan. Anpil moun yo travay di, yo leve chak jou y al travay. Men lajan yo fè a pa sifi pou yo viv yon vi ki amelyore vre. Paske kon moun nan fin travay, tout ti lajan l travay, li oblije peye bil ansanm avèk li. Li oblije peye kote l ap dòmi an, li oblije achte manje pou l manje, li oblije peye bil limyè, li oblije peye bil telefòn, tout bil sa yo l oblije peye. Apre lè w wè moun sa fin peye tout bil sa yo, epi pa gen kòb ki rete ankò. So w kapab gade gen anpil moun aktyèlman la a, akoz de jan ekonomik la ye a, k ap viv paycheck sou paycheck, jan mo ameriken an di a. Sa vle di moun nan ap viv pa paycheck pa paycheck. Lè l jwenn paycheck sa, li peye bil sa, lè l jwenn lòt paycheck sa, pou l peye bil sa. So gen anpil sitwayen se konsa y ap viv. Se pa yo ki ta vle viv konsa, men se sitiyasyon ekonomi an ki egzije yo mennen on vi konsa, paycheck sou paycheck. So e sa fè l enpòtan. Anplis de sa, Mwen panse ke deba sa yo pral enpòtan anpil pou ka tande plan chak kandida yo genyen pou ede nan dosye ekonomi an, nan pwoblèm ekonomi an nan moman sa. Yo gen opòtinite pou montre ki moun ki vrèman konprann bezwen popilasyon an. Se pa sèlman fè pwomès, men yo dwe mete tout sa yo te di y ap fè a an aksyon. Pandan gen vot ki pral kòmanse bonè bonè nan kèk semèn avan jou eleksyon an, nou dwe reflechi sou kiyès nan kandida sa yo ki pral pi bon pou dirije ekonomi an, pa sèlman pou moun rich, men pou tout moun. Epi yon lòt bagay ki enpòtan, se transparans. Mwen swete ke pandan premye deba yo, kandida yo reponn kesyon difisil yo. E pa kesyon fasil yo sèlman pou yo reponn, fòk yo reponn kesyon difisil yo tou. Epi bay detay sou plan yo genyen pou ekonomi an. Anpil fwa nou wè kote pawòl kanpay yo pa mache dakò a aksyon yo lè yo pran pouvwa a. Kidonk, nou dwe mande kandida yo pou yo vrèman angaje yo pou ede nan sitiyasyon ekonomi peyi a, espesyalman pou moun ki pi bezwen èd yo. Gen moun ki vrèman bezwen èd nan moman an la, ki vrèman ap travèse yon moman difisil. Bon, ou pa janm poze tèt ou kesyon sa a, ki enpòtans ekonomi genyen nan yon peyi? Se yon bèl kesyon, e pa vre? Bon, nou kapab di w ekonomi se poto mitan yon peyi. Li gen yon enpòtans fondamantal nan lavi chak sitwayen k ap viv nan peyi a. E li enpòtan tou pou devlopman peyi a. Men kèk rezon poukisa ekonomi enpòtan nan yon peyi. M kwè l enpòtan. Pase ekonomi li enpòtan anpil, li jwe yon gwo wòl. E li kreye opòtinite pou travay. Yon ekonomi ki solid kreye plis opòtinite travay pou moun. Lè biznis ap mache byen, yo anplwaye plis moun. Sa ka redwi chomaj epi amelyore kondisyon lavi pou anpil fanmi. Yon lavi miyò. Lè ekonomi an ap devlope, moun gen plis mwayen pou yo achte sa yo bezwen, tankou manje, rad, kay, edikasyon, pou yo peye lekòl, e pran swen sante yo, pran swen fanmi yo. Sa fè nivo lavi moun nan peyi a ogmante. Epi li redwi lamizè ak povrete. Devlopman. Li kreye anpil devlopman. Yon ekonomi fò bay gouvènman an resous pou konstwi ak amelyore wout, lekòl, lopital, pon, eksetera. Sa ede moun gen aksè ak sèvis esansyèl ki amelyore lavi yo. Estabilite sosyal ak politik. Yon ekonomi ki mache byen din manyè sosyal, sa kapab ede anpil moun jwenn travay. Moun nan travay, li touche, li pran swen fanmi li. Sa ede tou estabilize politik peyi a. Paske moun nan gen mwens rezon pou yo pwoteste oswa pou yo antre nan fè dezòd. Ogmantasyon resous piblik. Yon ekonomi ki ap grandi ap bay gouvènman an plis taks ki pèmèt li finanse sèvis piblik tankou edikasyon, sekirite ak lasante. Sa amelyore kalite sèvis pou tout popilasyon an. Envètisman. Yon bon ekonomi atire envètisè nan peyi a ak nan peyi etranje. Sa kreye plis biznis ak plis travay. Yon ekonomi ki fò fè lajan peyi a gen plis valè sou mache entènasyonal la, sa vle di peyi a ka achte plis pwodwi etranje epi vann pwòp pwodwi li yo fasil fasil. Redwi povrete. Ekonomi an ede fè distribisyon resous nan sosyete a. Lè gen kwasans ekonomi, gouvènman an ka mete plis pwogram sosyal an plas pou ede moun ki bezwen yo, moun ki nan nesesite. Sa kapab ede anpil moun, anpil fanmi ki nan nesesite. Finalman, mwen ankouraje tout moun pou rete enfòme epi patisipe nan pwosesis elektoral la. Ou menm ki se sitwayen ameriken, ou menm ki se sitwayen ameriken, nou envite w. Sa pa sèlman yon eleksyon. Se avni nasyon an. Se lavni nou chak. Se nou menm pèp la ki gen pouvwa pou chwazi kiyès ki pral pran desizyon enpòtan sa yo. Pa kite okenn moun pran desizyon pou nou san ou pa bay opinyon w, pase chak vòt konte. Chak vwa enpòtan. Nou gen obligasyon pou defann enterè nou, enterè fanmi nou, ak enterè kominote nou yo. Mèsi anpil pou ou menm ki te ba nou tout atansyon w pou w te rete enfòme pou tout enfòmasyon nou te pote pou ou ak tout gwo nouvèl nou te pote pou ou jodi a. Bon, n ap ankouraje w abòne ou menm ki poko abòne. Sa ap ankouraje nou pou nou travay plis, pou nou pote plis enfòmasyon pou ou. Ou menm ki abòne deja nou di w mèsi. Mèsi anpil pou sipò w. Mèsi pou ou menm ki toujou rete konekte sou Radyo Televizyonè, ki toujou gade videyo nou yo, ki toujou pataje videyo nou yo, ki toujou ba nou yon like e ki toujou fè kòmantè. Nou ankouraje w toujou fè sa pou w kapab ankouraje travay sa ale pi lwen. Se te Fabienne Divina, se te yon plezi pou nou te antre lakay ou maten an, pou nou te enfòme w. Toujou rete konekte e nou di w mèsi, mèsi anpil pou sipò w e pou atansyon w. Babay, a la pwochèn!